Hey, bonswa tout moun. M se Eddy Brissot. M te anonse nou ke m ap vin yon ti seri kote ke mwen rele ti seri a Guided Listening oubyen ann gade avèk gid. Kote ke m ap pran yon mizik, petèt yon mizik pa m, jodi a se yon mizik pa m m pral itilize pou m fè sa. E oubyen tou m gen dwa pran yon mizik yon moun epi ke pou n analize mizik lan eksetera, petèt syantifikman. Alò, pou premye videyo nan seri sa a, mwen ap eseye fè l sou sa m rele fòm, paske m panse in light of lè m, dèfwa m ap pèfòme, ou konn wè moun ki chita devan m epi y ap gade m epi moun yo lwen. E m panse ke se paske yo pa konprann fòm mizik y ap tande a epi ki vin pote yon sòt de distraksyon. Se menm jan yon moun k ap pale yon lang ou pa konprann epi ou kanpe w ap gade l. So, m panse si moun yo, yonn nan aspè sine qua non, si pou moun yo ta konprann, si yo pa konprann fòm ke mizik y ap tande a, m gen enpresyon non sèlman y ap danse mye, yo deja enjoy art form nan. M panse ke si yo konprann plizoumwen e some scientific aspect nan de mizik la, m gen enpresyon y ap danse mye. So, alò, premye ti videyo nan seri sa, m rele l fòm. Alò, si ke, bon, fòm, si m mete yon, petèt yon dictionary, yon definition pou fòm, w ap wè se yon konsèp, se yon definisyon jenerik, ki itilize nan tout domèn. Se yon diferan mòso ki òganize metodikman nan yon estrikti, si m ka eksprime pou m yon ti jan parafraze, e ki sa k sou screen nan. Menm jan nan yon redaksyon ki gen fòm, li gen entwodiksyon, li gen devlòpman, diferan paragraf, avèk paragraf yo ki gen diferan topik, e ki gen mo, ki fè mo, yo rasanble mo pou fè fraz, epi fraz vin fè paragraf, eksetera. Epi estrikti a, li gen entwodiksyon, tankou m di deja, devlòpman, epi konklizyon, eksetera. Se menm jan nan mizik. Nou gen yon estrikti parèy, men a la diferans ke, pa egzanp, nou menm, nou gen beat a la plas de mo. Se konsa nou mezire tan nan mizik. E nou menm, lè nou pran konbine beat, nou fè sa yo rele mezi. E ki sou screen ou. Pa egzanp, ou gen dwa Google, eksetera, apre pou konprann. E nou menm nou gen mezi, e sa k pi enpòtan, se nan menm jan avèk yon fraz, lè pou yon fraz konplèt, li gen sijè, eksetera, konpleman, epi nou mete yon pwen. Menm jan tou nou menm nan mizik, pou yon mezi konplèt, ki yon fraz, pa egzanp, ou wè mezi sa li menm, li genyen, petèt sa son 3 4, talè nou pral konprann sa m di a. Sa se pou 1 tan, 2 tan, twazyèm tan, e lè mezi la konplèt, nou mete bar de mesure, sa k rele bar de mesure, se menm jan pwen nan redaksyon. E yon lòt konsèp ankò ke nou n ap bezwen konprann, ke nou itilize toutan pou nou danse, se sa yo rele siyati tanporèl. Lè n ap danse, pa egzanp, nou menm n ap danse 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Se sa n ap fè la a, se ke chak pilsasyon, lè nou di 1 an, se tankou yon beat ki vo yon tan. Alò, pou fraz nou an konplèt, pou yon mezi la konplèt, nou bezwen 4 konsa. Epi nou gon fraksyon ki denome sa, denote sa nan tout kòmansman mizik. Pa egzanp, nan tout patisyon w ap wè, Non sèlman ou wè on kle, pa egzanp, sa se kle de sol. On lè n a fè lòt ti videyo sou sa. Epi, sa k vin apre toutan, se tonalite a ki pa la, men an prensip, tonalite a, menm si l pa, kòm li pa ekri, li mizik sa an do. Epi ou vin wè fraksyon sa. Epi fraksyon sa, li menm, se siyati tanporèl la. Pandan n ap danse, 1, 2, 3, 4, tipi, tipi. Chak pilsasyon sa yo, siyati tanporèl la, as a matter of fact, nou kòmanse n ap danse syantifikman. Paske chak pilsasyon sa yo, nou bezwen 4, se 4 bit nou bezwen pou nou fè yon mezi konplè. So, mizik la, gen dwa gen 500 mezi, men, menm jan avèk yon redaksyon gen dwa gen 500 mo, men 500 mo a, nou sibdivize l an diferan, nou mete yon pati, yon mo nan yon paragraf, nou mete de mo nan entwodiksyon, eksetera. Menm jan tou, nou genyen yon mizik, li gen dwa gen 500 mezi, nou separe yon gwoup de mezi nan entwodiksyon, e yon gwoup de mezi pou devlopman, eksetera, e pou fen oubyen konklizyon, nou menm nou rele sa koda, eksetera. So, siyati tanporèl la vrèman enpòtan, tankou m di lè n ap danse. Nimeratè nan fraksyon an, li di ke chak 1, 2, 3, 4, nou, sa se yon mezi. 2, 2, 3, 4. 3, 2, 3, 4. Mwen fèt chante twa mezi. Se tankou m fèt chante twa fraz. Epi denominatè a vle di ke chak, pou mezi la konplè, men bit la, li fèt pou gon ekivalans. Bit la vo, nou bezwen 4 bit pou n fè mezi la, men inite de mezi la sipoze yon inite espesifik, li sipoze yon quarter note. Se tankou m ta di w yon nwa, sètadi pou fè 1, ou bezwen 4 quarter. Bon, m ap tou fè yon disclaimer la a, pa egzanp, nou menm nou danse 1, nou chante, nou kenbe siyati tanporèl nou lè n ap tande konpa, se 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Men li pa enposib pou ke mwen, nou wè mwen menm lè m ap jwe, mwen pa itilize siyati tanporèl sa. Mwen itilize sa m rele cut time. Prensip, konpa kèk, konpa dirèk ki ekri sou 2 4. Ou wè sa, sa se 4 4 siyati tanporèl ke m ap ekri. Men gen sibdivizyon. Gen anpil konpa ki 2 4, gen yon pakèt moun ki ekri konpa 4 4, epi gon mwen menm, espesyalman lè m ap ekri konpa, m itilize yon siyati tanporèl ki rele se bare oubyen cut time an anglè. Poukisa m fè sa? Majorite bon sòlfejis yo ke m aprann de yo, paske mizik nou an tèlman se yon mizik ki gen yon pakèt senkopasyon, vin gon pakèt double croche ki pral vini, yon pakèt triple croche ki pral vini. So, li vin fè ke n ap chase beat la, for the lack of a better word in Creole. So, lè nou kòmanse rive nan mereng, tankou mereng kanavalès, tankou sanba, sa fè mal, o, ke nou pral konte 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Li pral vrèman difisil. Si pa egzanp, nou gen dwa gen de rif konplèks, pa, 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 te, ta, pa, pa, ta, pou ap li sa. So, li mye pou nou itilize sa m rele cut time kòm siyati tanporèl. Alò, la, se mizik akademi an ki ta sipoze tranche sou sa. Alò, m tou poze yo kesyon an. Èske majorite mizik nou, kòm li gen yon pakèt senkopasyon, se pou siyati tanporèl la ta se bare ou cut time? Se tankou m ta di nou, yon mezi, tankou nou sot wè, ki fè m gen 4 tan, 4 bit, men yo sipoze 4 quarters. Pa egzanp, si m ta gen 500 timoun kanpe devan m, pou mizik lan gen 500 bit, m pral bay chak timoun 4 quarters, mwen fè yon jan, mwen di, a, m ap di l 4 quarters, m gen dwa bay youn 3, epi m pral fè mistake, ou konn sa m ap fè? M ap ba yo chak moun 2 pyès 50 santim. So, se konsa m konte. Tan pou m konte 1, 2, 3, 4, 1, 2, mwen konte 1, 1, 1, 1. E si w gade konpa dirèk, m konn remake majorite moun mwen konsidere bon sòlfejis konn danse konsa. Pandan m ap fè videyo sa, m panse a yonn, m konn panse a Seran nan Sistèm Ben, li konn danse konsa. Choubou konn danse konsa. M swete l konprann sa l fè lè l danse konsa. E, ok. So, alò, pou nou retounen nan fòm, mizik ke m pral prezante nou an, li rele Piercing of My Heart. And it's a love song, and nou pa pral etènize sou lyrics la, nan, paske m jis ap di moun, love is very simple. Love is not complicated. E m swete nou pran le soin pou nou tande pawòl yo. Men, kòm m ap pale de fòm, mizik lan, mwen fè entwodiksyon an twa mezi, sètadi 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4, 3, 2, 3, 4. Epi, gen diferan fòm nan mizik. Pa egzanp, nou gen fòm kote ke gen refren, kouplè, refren, kouplè, refren. Gen mizik se kouplè de fwa, refren yon fwa. Gen mizik se kouplè de fwa, refren de fwa. Nan mizik pa m nan, e dèfwa tou nou bay yon lèt. Pa egzanp, entwodiksyon nou ka rele l intro. Refren, kouplè a, nou ka rele l part, pati A. Kouplè a, nou rele l pati B. So, nan mizik ke m pral prezante nou an, se entwodiksyon A, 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 B, B. A, A, B, B. A, A, B, B twa fwa. Epi solo a, mwen fè l sou pati B a. Nou pa pral diskite amoni an la, videyo a ap twò long pou ki estrikti amoni ke mwen fè solo. Men, sa m vle nou pote atansyon, si pa egzanp nou fin tande mizik sa sou yonn nan plak mwen yo ki fèt sòti yo, lè m ap jwe live, mwen p ap janm fè menm solo a. La ankò, on lè na diskite sa. So, dènye tèm ke mwen ta renmen kite nou avè li, se on nosyon ki rele anakous. Entwodiksyon m nan, li genyen twa mezi, nou konnen, sètadi twa fraz, twa, 1, 2, 3, 4. Men, li ta sipoze de mezi, akoz de sa yo rele anakous nan mizik oubyen anacousys in English. So, ou konn wè on batè k ap konte on mizik ki pral antre, epi yo konte 1, 2, 3, avan batè a rive sou 4, li fè tak, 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 pan, li rive l al sou 1, pou l al sou 1. So, ti fragman sa a, ti beat sa a, dèfwa yo rele l pick up note, se ta on anakous. Men nan mizik pa m nan, lefèt ke mezi lan prèske konplèt, mwen fè a, pa, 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 da, da, pa, de, da, da. So, mwen pa konsidere sa anakous, so mwen konsidere l kòm twa mezi. So, tande fòm mizik lan, w ap wè entwodiksyon 3, mwen chante, chantez la chante sou kouplè a 10 bar, epi refren an fè 10 bar. Li fè twa fwa nan mizik lan, epi m fè solo, epi m fè fen an, oubyen rele koda. So, n ap tounen, ann tande mizik la, n a tounen apre sa. Laugh with me, lean on me, stay with me. Simple matters make me fall in love with you. Embrace me, caress me, hold my hands. The rhythm that maintains my heart's constant tempo. Your soul's aura is what captivated me. This transcends the appeal of external flesh. Never had I had the taste of sweet deep love. This is how you captivate me. Never, never had such a Alò, se yonn nan mizik ki nan 7 plak ki fèt sòti yo. E mizik sa yo pare, si nou bezwen l. E, ayayay, si nou bezwen l, n ap jwenn yo sou USB. Pou nou rele m 203 650 49 65. Mwen gen 7 plak ki fèt sòti. Alò, mèsi anpil nou t ap, moun ki t ap tande. E m ap fini pa di nou ke non sèlman m fèt sòti 7 plak, e mwen pral gen yon nan show ki pi enpòtan nan karyè mwen, le 20 jiyè a 8 è. A, e jan bagay yo ye la, gen anpil moun ki pa nan zòn sa. Gen moun k ap rele m ki bezwen sipòte, menm lè yo pa ka vini. Once again, tikè yo se 75 dola, 65, epi 50. E anpil moun sipòte m nan nivo 75 lan, mwen toujou trè fyè de sa. Men, m still poko pare pou m al fè djòlè ke m pral di Meloy ke m te pale nou. Paske lè nou te apwoche Meloy e pou show a, yo te di n, a, Ayisyen pa sipòte. M di l, en, en. Gen lòt moun ki enterese, menm jan nou enterese nan konsèp Rap Klasik Hop Bap mwen an, ke gen anpil moun ki enterese. So, mwen fè des atis ki vini, tankou Jimmy Jean Félix, Wouli Saint-Louis e Pauline. M gen enpresyon, avan fèt la, m ap prezante yonn nan mizik atis sa yo, etsetera, pou n ka konprann. E yonn nan atraksyon ke m gen pou Pauline, e as a matter of fact, m ap chache mizik la, m poko jwenn li, ke m tande l live avèk Godwin. Sa k te vrèman enterese m nan manmzèl, se ke nan tout chantez ke m ap tande nan kominote a, manmzèl gen yon seri de entèval ke li chante m pa jwenn. As a matter of fact, le fait que management team nan mande yo ki mizik ke yo ap jwe, m manke jwe menm mizik a manmzèl. Gon mizik l ap jwe, okontrè, si l ap tande, li pral, se yon surprise ke l pral pran. Men, mwen, le fait que m konnen, mwen p ap jwe mizik la ankò. E m twouve manmzèl osi oze, menm jan avè m, ke mizik sa nan repètwa l. E se sa k fè m ta renmen ke nou vin tande yon bagay diferan nan Meloy le 20 jiyè. Alò, moun ki out of town, Menm si nou pa ka vini, nou ka sipòte jan nou kapab. Pa egzanp, tikè yo se 75, 65, 50. Nou gen dwa achte yon tikè epi n a bay yon ti fanmi nou li. E moun ki bay yo matche avè l nan men nou, nou vle sipòte, nou ka sipòte jan nou kapab, nenpòt sa nou bay, m ap kontan. Nou gen dwa Zelle mwen 203 650 49 65 oubyen Cash App. Alò, mèsi, men m ta renmen prezans nou 20 jiyè, jou a ap avanse, achte tikè alavans, mwen gen tikè, mwen ka delivre nou, nou gen dwa tou, e ale nan website Montréal la, n achte tikè yo, men nou ti jan bypass sa, paske gon pakèt fees ki rantre nan sa lè ke nou achte tikè nan men lòt. So, mèsi anpil tout moun ki t ap gade, e m se Eddy Brissot, se te Guided Listening, pa bliye, m ap tann nou pou nou sipòte m nan Melon University, 20 jiyè a 8 è di swa, tikè 75, 65, 50. Sinon nan Tri-State Area, m ka delivre nou. E telefòn mwen se 203 650 49 65. E management mwen se 347 525 84 59. Nou gen dwa Zelle mwen oubyen Cash App mwen, moun ki out of town, moun ki an Frans. M konnen moun Ayiti ba yo rèd, men kanmenm m konnen gen moun ki ka fè l. Mèsi. E pataje videyo a pou mwen, pou moun ka tande l. Epi m ap vini a yon lòt, an guided listening oubyen gade avèk gid. Si te gen ti glitch elektwonik, se premye live mwen fè. Alò, mèsi anpil, e à la prochaine.